E kilè w ap fè, e kilè w ap fè pèseng sou nen w lan? Sou nen m? Sa k di, sa k fèt, sa Sa k fèt guys, se mi se Fafane, and jodi a m pote yon ti tèt vlog pou nou, san anyen, of course, avèk baby Fine sèlman. Daddy pa la, daddy al travay, you know. E toujou konsa m toujou kòmanse videyo m nan, vwala. Li la, oh guys, tèt li tankou moun fou. Gen pou m talè, guys. So guys, vwala pou m ale pi lwen, pou m tale avèk ti vlog la. Nou konnen se toujou yon, se toujou yon plezi, men se nou chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou, and ki pran le swen, ki pran le tan pou. Byenveni ou ki fèk abòne, byenveni ankò ou menm ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. Jodi an nou pa gen gran choz pou nou fè. Nou gen pou lave, pou nou lave jodi an. Premye fwa nou pral lave nan ti tèt kay la, nan laundry a. Aprè sa, sa nou gen pou nou regle ankò, bebe? Nou gen pou nou al, nou gen pou nou fè kèk ti, kèk ti pa, shh, I'm talking. Nou gen pou nou fè kèk ti pakou. Depi nenpòt pakou nou fè a, w ap la. So, just rete la, pa ale. So, pou ka wè sa k pral pase. So, guys, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje chanèl la avèk zanmi fanmi w, paske nou nan wout pou 100 K gang, nou pa ka tann, nou enpasyan, nou vrèman enpasyan, menm, menm kè m cho. And guys, birthday girl nan 2 semèn, fèt mwen nan 2 semèn, 28 out. Sa vle di, pi gwo kado nou te ka ban m, se fè m rive 100 000 la. M konnen nou kapab. Anyanyany. So, m pa ka tann, kè m cho. Give five. Five. How much? Rock, paper, sizo. Wòch, papye, sizo. Two. Wòch, papye, sizo. So. So guys, n ap wè talè. Stop. What are you doing with your dirty new word? Mwen kwè m pral bouche, bebe. Ak miwa sal ou a, w ap fè la. Bebe, What? w ap fè m mal. I don't care. I don't give a damn. Kite mele la dam. I don't give a. I Eva. Pretty boy, what are you doing? Hein? Ou pran tout tan sa pou mete zanno nan zòrèy ou menn? Zanno sa, zòrèy sa genlè bouche menn. Fè m mal lè m antre. E kilè w ap fè, e kilè w ap fè pèseng sou nen w lan? Sou nen m? A toujou m pa jwenn sou nen m. Ou menm, m sonje? Nope. M t ap byen renmen wè yon pèseng sou nen avèk de nan, youn nan sousi. Manti. Yeah. M ta renmen w fè l konsa pou fè m plezi. Pou fè m plezi, w ap fè l? Pou mwen fè youn nan tèt bagay la. Tèt piligit la. M pè anlè a nou tounen de an Ovales. Let's go, baby, let's go. Nou fè senk pou Didi. Yes, sir. Kòman w ap mache la? Ou mache tankou moun ki gen watè. Guys, Ayen mache tankou moun ki gen watè. Wi, so guys, nou pral soti an la kounye an. Nou pa konn sa nou pral regle non. Nou pral soti an kounye an, so rete la pou wè sa nou pral regle, ok? Peace out! Ay, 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 eh, ay, ay, ay. Kijan yo rele moun ki fè travay sa yo Ayiti ankò? Syè, se, Syène, e pa Syène non adje. Kòman l rele? Si w ap viv nan lekòl Syène pa fè travay, Syène yo rele. Ayiti. Oh, oh, ou pa bezwen ap fè e lè w renmen rete. Oh yeah, Fè yon chalè, guys. Souf, chalè a cho jodi a. What's the matter with that sun? Eh, what's the matter? So guys, m al tcheke mwen si m pa renmen l. So guys, ayen nan dèyè kòb nan bank, n al nan ATM pou n al pran kòb pou n al fè kèk lòt bagay nou bezwen regle. Paske mwa sa e mwa bil li ye tonton. Li vin pran kòb pou l al peye kèk bil. E sa yon bèl bil li ye vre. Tout sa w fè nan peyi a se lajan. Dang. So guys, kòm m pa t ap vin achte anpil bagay, Ayen ret nan machin nan, Gigi ap dòmi, so m pral achte, bezwen alonj, bezwen achte kèk lòt bagay, so ann al avè m. So guys, sa m al achte a, m pa t jwenn klou. M te bezwen klou, m pa jwenn klou. So m pran sa m kapab. I don't know, m pa jwenn tout sa m jwenn. M pral di Ayen m jwenn wòch la, w pral wè reyaksyon. Bebe, m jwenn wòch yo. Jwenn wòch yo? Mache. Oh, good. M pa di w. M al mande l di sa, gade reyaksyon l. M te di w l t ap kontan. M gen la, bebe. Eh wi. M lòk pòt la, m di papa, m lòk pòt la. Lè w vini, w ap frape. Kounye a m kouche. Ou tèlman dòmi ak, ou dòmi ak 4 è di maten, ou leve a midi nan kabann malgre sa w gen dòmi, mwen menm ki dòmi a 4 è m leve a 7 è. M gad bèl kòmantè nou guys. Mèsi anpil. An ban bèl kòmantè. Lè w vini, ou sipoze lave men w. Menm si se anba redi m fè bagay sa. M fè sa. Bon, if you don't. Pitit mwen ap dòmi. Wè ayen sa, guys. Wè ayen sa, guys. Ayen manke kraze kamera. Manke kraze nou. Ki mele? Li te pral achte yon lòt, guys, samdi. Pou nou degaje, pou nou poste chak jou ba nou. Kraze pou 1, achte pou 2. So, ah, ou di m klou sa, klou sa bon. M te di m pa t jwenn klou a, m montre Ayen sa mache, Ayen di m li bon. Li pi bon toujou. Sa va fè gwo tou nan mi an, epi li pi klasi. Ah, ok. M pran youn kanmenm, ba gen moun ki pa t ap pran. Sa bon. So guys, Sa n pral regle kèk bagay la. Bagay machin nan ap bay pwoblèm toujou. Alè n pral tcheke kèk bagay, aprè sa m ap pran talè. Peace! 2 hours later. Oh my God, guys. Kounye a nou pral ka diri 100 pay. Bon, la majorite fwa nou tande nou ka diri 100 pay. Ka diri 100 pay nou rete, wi, guys. Paske se afè pa nou. E la nou fè baz nou, nou menm, nou pa gen baz. Se sa k baz nou. So, guys, nou pral manje ka diri 100 pay. Nou pral dine. M pral fè visye. Ou pral fè visye. So guys, rete la. Nou la avè nou paske nou konnen depi nou prale fò n ale tou. So, on se verra tout à l'heure. Yes, sir. Guys, fine, pral ouvè pòt. Ala fè devan machin mwen. Ala fè devan. Madanm, sot devan machin nan, madanm. Madanm. Oh, yo gentan ouvè l pou li, pa wè sa. La, l pral ouvè pòt la, pòt la gentan ouvè. Ah, ah, eh, eh. Manman, manman, sa pou fè manmi? Ay, lè w ap filme moun deyò, moun yo pa, ou pa vle moun konnen sa w ap filme, ou ka filme. Sa w di, babe? No, mommy already have two. Huh? Mommy have two. Ah, se gen lè kill mizik la, wi. Ah, se gen lè kill mizik. Atis pa m. Se Bondye k pote vin la. What? What? Randevou pou pita. Kote papita. Doudou, mwen pote. Wi. Alright guys, so nou apèn rive lakay nou la man, vrèman fatige, nou rantre vrèman ta guys, so je m sèlman gentan montre w ke m byen dòmi, fò m leve demen maten byen bonè ankò, so guys, m ap di w si w te gad tout videyo sa ankò yon fwa m ap di w mèsi man, nou ret nan kè m guys, m ap di tout moun mèsi pou 65 000 abòne man, m renmen nou anpil guys, e m ka wè renmen an vrèman pataje paske nou fè anpil efò guys, nou pataje videyo yo, m ka wè chanjman an tou. Nou eseye poste chak jou jis pou nou, pou nou met plezi nan nou menm and fè kè nou kontan, and nou menm tou, li fè anpil bagay pou nou tou paske li kenbe nou busy, li kenbe nou kontan paske nou enjoy sa n ap fè an. So, mèsi ankò yon fwa pou chak èd ou menm ou fè ki koz ke nou ka rive a 65 000 abòne jodi an guys. Nou vrèman vrèman apresye sa. And nou vle fè yon live sou Facebook trè byento guys. Si w gen nou sou Facebook, add nou sou Facebook sou Fine Family Squad, kote ke nou pral bay anpil, anpil, anpil minit telefòn sou Facebook guys. M ta swete ke ou la jou sa, pa bliye al follow nou sou Facebook. So, m ap mete fen nan videyo an la, Fine gentan antre al take care baby Fine guys, vrèman fatige. So, m ap fèmen videyo an pou kont mwen jodi an. M ap di w mèsi paske w ban m sa k te pi enpòtan nan vi w lan ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. E pwochen videyo sa ap demen si Dye vle, ok? Demen si Dye vle, tounen back nan chanèl sa. Si ou la pou la premyè fwa, tounen back sou menm chanèl sa demen si Dye vle, w ap jwenn yon videyo k ap tann ou a midi. Alright, so, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Fine Family Squad, epi bye. You number one.